Gen anpil moun ki wè seri de operasyon ke lapolis ap mennen nan dènye moman sa yo, nou kapab di koulye a ki kanpe, se yon seri de operasyon pou kwape bandi, men se pa operasyon pou mare bandi. Malgre efò nou kapab konstate chèf polis la ap fè pou wè kòman yo ka mete yon sekirite nan peyi a, sa pa anpeche fenomèn kidnaping nan kontinye vale tèren e bandi yo stil toujou e ap opere jan yo vle nan peyi a. Nou konnen se pa yon bagay ki t ap fasil, jan gwoup sa yo yo òganize pou lapolis ta rive e yon bon maten di yo kraze tout baz, pa gen sa ankò. Poze chèf CSPN nan kesyon sou sa, li fè konnen lè chen dòmi li fè rèv, li pa rakonte rèv li, sa vle di operasyon sa yo nou kapab di yo kanpe nan moman n ap pale a, men pa gen jou ni dat ke yo ka reprann selon deklarasyon premye minis Joseph Jouthe. Ebyen, kòm nou konnen l deja, jan n te di l deja nan kòmansman videyo a, kote anpil moun panse lapolis pa kraze baz yo, se pito kwape yo kwape yo, ebyen, Lanmò 100 jou an pèsòn debake nan Tomazo, nou konnen se chèf k ap dirije baz 400 Mawozo a, ebyen, yo kidnape 13 moun yon sèl kou. 13 moun, Lanmò 100 jou leve ale, e yo bezwen fè kòb pou yo rekipere oubyen pou yo achte zam ak minisyon pou yo ka egziste. Nou pral envite w swiv an detay avèk nou nan videyo sa a. Wè pou 7 fevriye, ou pa tande ankenn moun pale w de geto a menm. Paske geto a li menm li gon kamera ke l ap swiv tout nèg k ap fè fo fim yo. W ap tande tout nèg ap mande pou negosye, tout bagay ap pale, men pandansetan, geto a menm ap kraze a kout zam. Pa gen ankenn otorite ki kyè de geto a. Yo bliye yo. Yo bliye geto a. Pandan m ap pale avè w la, Site Solèy te gen yon gè k leve ant Boston e Bwouklin, ou pa janm tande yo pale pawòl sa nan radyo, moun ap mouri, e Kanaran, e gang nan 50 anvayi Kanaran 1. Wi, gon bagay nan Kanaran la vre. Wi, e nèg k ap goumen pou teritwa, yo pa janm di anyen. Maten an la, pandan m ap pale avè w la, baz 400 Mawozo anvayi Tomazo. Tande, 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 mesye yo vini nan zòn Tomazo, nan yon kote yo rele Tou Kayiman. Mesye yo leve 13 moun. 13 moun? Yo kidnape 13 moun maten an. Mesye 400 Mawozo yo, yo kidnape 13 moun maten an la. Yo vin avèk 2 pikòp, yo kidnape 13 moun maten an la. Yo leve 13 moun? 13 moun. E rezon konn sa mesye yo di? Chak tèt moun yo a 7000 dola ameriken. Mesye yo ap reklame zam yo te pèdi nan men yon chèf gang ki te rele Max, ki te mouri nan zòn Tomazo. Popilasyon an te remèt lapolis li. E Lanmò 100 jou menm an pèsòn mande zam ni. Li pa jwenn zam nan. Li anlve 13 moun. Chak moun sa yo l mande 7000 dola ameriken pou chak tèt moun. 91 000 dola sa fè. Fò l jwenn kòb li pou l ranplase zam ni. E n konn popilasyon an te remèt lapolis zam sa a. E m panse nan moman maten an la ke moun nan zòn Tomazo, sitou nan zòn Bwa Kayiman e Tou Kayiman, te vrèman an difikilte avèk mesye 400 Mawozo yo. Epi nou wè se yon veritab pwoblèm ki gen nan geto yo, se zòn a zòn k ap goumen. Pandansetan ke gen moun k ap pale de 7 fevriye. Te gen yon ti tan bagay sa te fè yon ti kalme akoz de bagay G9, ou te tande bagay G9 lan te fè ke gang yo, yo te mete yo ansanm, te bagay goumen ant katye ak katye sa li te fè yon ti poze. Sa retounen pou la pli bèl. E m pral ba w anons, e vandredi k pase la te konbyen? Te 30? Josue. Li te 30 m kwè sa. 30 oubyen 29, 29. E m te patisipe nan yon fèt ke Gran Ravin t ap fè, Ti Lapli t ap fete 4 an o pouvwa. Kòman o pouvwa? 4 an depi l ap dirije. Dirije, oh, depi l ap dirije zòn nan? 4 an depi l ap dirije zòn nan. Misye fè yon gwo fèt anwo a. E vandredi te 29. 29, yeah. Misye fete 4 an danivèsè pouvwa ke l genyen l ap mache san difikilte, e sa misye fè m konprann. Li gen 4 an la, l ap dirije la san difikilte, ke misye vrèman fete, se yon gwo fèt ki t ap fèt anwo a, gen atis ki vin jwe pou yo. Sa w di m la? Oh, bon, anbyans. Ou konnen m reprezante geto a, si geto a ap fete, yo pa ka pa envite m. M oblije ale. M ap viv anbyans ki te gen anlè a, kòman moun yo ap enjoy yo anlè a. 4 an depi l chèf. 4 an depi l chèf. Ey, kote Bougòy? Bougòy la, Bougòy pa, Bougòy la. Paske m pa tande non sa a depi kèk tan. Non, nan moman anlè a, e Ti Lapli ki lapli le beau temps. Se Ti Lapli ki lapli e le botan. Sa vle di, anlè a, depi w pale Ti Lapli, pou mwen, se li ki jeneral la. Bougòy menm poze, li poze. Bougòy poze. Li se gran konseye. Yeah, li poze. Men e Ti Lapli, lapli e le botan. Bougòy kanpe an big papa. An big papa, yeah. Big papa. Wi, an big papa. An big papa, Bougòy kanpe. Big papa, mesye. Gran bòs. Gran bòs. Ou konprann? Bon, ou konnen, José, jan w wè Brezil ye la, l genlè bat Ajantin. Jan w wè Brezil ye la, l genlè bat Ajantin pou 7 fevriye a. Kòman sa? Kòman sa? Pase gen anpil militan ki kòmanse regwoupe yo nan geto a. Kòmsi militan yo la, yo fè afè pa yo? Yo kòmanse wè pou yo fè afè pa yo. Jan w wè kòmsi gen sektè jenès ki kanpe a, m panse ke jodi a yo t ap bay yon konferans. M pa konn si yo bay li paske m te gentan vin nan radyo a la. Kòmsi yo pa pral sòti pou moun ankò, yo pral sòti pou tèt yo. Nèg yo, yeah, anplis, nèg yo plis bezwen sòti pou tèt yo. Kòmsi gen yon pakèt òganizasyon de baz, gen yon pakèt lòt militan ankò k ap regwoupe yo. Apre sektè jenès la. M pa konn sou ki non ke y ap vini. M pa konn sou ki non ke y ap vini. Apre sektè jenès la, gen yon pakèt lòt gwoup militan ki vle regwoupe yo tou, paske yo pa konprann anyen nan sa k ap fèt la. Paske gen yon pakèt ki pral k al pi lwen, y al gade de batay yo t ap mennen sou Mateli a, epi ki te vin akouche Privè a, ke yo menm yo te wè se yo k nan erè. Yo te ret deyò. Yo te ret deyò. Sa kounye a k ap pase la jodi a sou Jovenel la, yo vin pa vle se li k vin rive ankò. Kounye a la yo oblije ap kale je yo, yo oblije ap klè je pou yo wè kijan batay la ye la. Paske yo pa konprann batay la. Ou konprann? Paske yo pa konprann batay la, paske tout reyinyon k ap fèt, esansyèl m ta vle di w, militan an se tande l tande l. Ou konprann? Gen yon pakèt bagay li pa konnen, men militan li menm lè pou batay la fèt, se li menm ki nan lari an, se li k ap fè yon ta de bagay. Jodi a la, nou vin konprann tou, e geto a vin konprann tou, e tout fason nèt, tout bò se nou ki sòti pèdan. Se nou ki sòti pèdan. Kòmsi m ta vle di w, lè w wè peyi bloke la, pa gen dlo, ou konprann? Tankou w ap gade de lendi a madi. Gen anpil moun, wè, gen moun ki dòmi san benyen. Pa gen dlo, ou konprann? Pa gen dlo, paske ou konnen majorite moun se avèk kamyon dlo, se dlo basen, dlo machin, se avè l yo fonksyone. E sitou ou konnen nan geto depi w wè se samdi, dimanch, se jou majorite moun anndan geto a lave. Sa vle di lè yo lave konsa, ou wè yon kantite kòmsi basen, basen kòmsi dlo basen vann anpil. E de samdi a dimanch. Kòmsi la gen anpil sektè ki te paralize akoz de grèv la. Akoz de grèv la. Men, grèv la, geto a pa gen pwoblèm ak grèv la. W ap jwenn paske tout moun gen pozisyon pa yo paske yo respekte l. Yo respekte grèv la jiskaprezan. Yo toujou respekte grèv la. Men, pwoblèm nan, èske ki batay k ap fèt la la, èske batay la ap serye? Paske batay la pa janm, estrateji nèg yo pa janm chanje. Estrateji a pa janm chanje, nèg yo toujou ap batay a menm estrateji a. Ou konprann? Pase oparavan, sa k pase? Tout moun te panse Jovenel pwale, li pa ale, epi ou tande li la pi rèd. Tankou sa Ti Youri sot ap di a la, geto a pa kont li. M tande li pale anpil anndan geto a. Sa Ti Youri sot ap di a la. Kòmsi bagay Jovenel pa pwale 7 fevriye a, nèg yo konnen. Nèg yo konnen ke l pa prale, men y ap. Gen anpil militan, se sa fè w wè gen anpil militan ki kòmanse kale je yo, ki kòmanse kòmsi pran desten yo an men pou yo di bon, nou menm si nou vle batay, n ap batay pou tèt nou, n ap goumen, n ap fè tout sa ke nou gen pou n fè.